monchè, misye pa mare menm. Ban m chita kote ti bèl òm mwen. Nan baz la mesye nou konnen fò n toujou mare bouch nou pa rapò a kowona men. Sinon lapolis ap arete nou mesye. Sa mare bouch w ap pale la menm? Non men ou menm poukisa ou pa mete kach nen? Mezanmi se bèf ki konn gen baboukèt. Sa mesye ap di la menm. E ou menm poukisa ou pa mete kach nen? M pap mete l menm. Men èske ou konnen poukisa lòt nou menm nou mete l? M pa bezwen konn sa tou. Ebyen banm di nou yon bagay, wè kowona mesye, pou n pa trape kowona fò n evite tout prensip OMS bay yo. Sa vle di òganizasyon de la sante oubyen otorite sanitè yo. Sètadi depi n pa respekte prensip lan, nou ka atrape kowona. Se yon maladi ki trè frajil li ye. Pou n pa atrape l, nou oblije itilize sa yo mande pou n fè a, nou mete kach nen, nou itilize tout prensip ijyèn yo. Men imajine w nou nan baz la la e zanmi nou ye, men si w pa met kach nen, ou panse n ap ka rete chita bò kote w chak jou pou n pale? Monchè, mwen met yon gan nan men, kach nen, bagay sa paske efektivman. Non, men li pa mete kach nen, mesye Tibèlòv, poukisa l pa mete kach nen li menm? Kòm toujou nan baz la se patnè nou ye, papi di, papi like pa mete kach nen tou. Zanmi m, m p ap travay nan Lakwa Wouj tande. M p ap travay nan Lakwa Wouj, m pa ka nan bagay afè bagay kach nen, w ap vin di m afè bagay gan, m pa nan bagay konsa. Non men ou pa enfòme ditou, sa vle di lè w mete kach nen an ou pwoteje tèt ou e ou pwoteje anviwònman w lan, non? Sa enfòme a pral itil mwen zanmi m? Li pap itil mwen anyen. Misye pap ka nan baz la konsa non, misye pap ka rete nan baz la konsa. Li toujou wrong papi light fò mete kach nen, chak jou nou toujou reyini la, chak jou nou toujou mande w pou mete kach nen. Yon fason pou pwoteje tèt ou e pwoteje anviwònman. Pa gen pwoblèm avèk sa w di a non. Mwen menm menm, pou ede pa m m pap met kach nen menm. Men tou senpleman, ou riske kapab gen kowona, ou kapab gen l, ou kapab bay li tou. Non monchè, m pap gen l. Sa vle di ou menm bagay sa a ou pap respekte. Mwen menm, kanta pou baz la, pwochèn fwa ou pap la. Pa gen pwoblèm non. Gason, ni ou tou, gason, m pap pran sa nan men w, paske lè w enfekte w pa ba moun kowona yo di l lan. Zanmi pa m, I don't care. De tout fason, mesye, konsèy mwen pou nou se respekte prensip dijyèn yo, yon fason pou n ka epanye. Se sa mwen fè la, ou menm, ou respekte l. Nèg sa se fòkè. Nou koze nan baz la. A kèl mesye? Koze la. Sa k pase? W ap parèt tout bagay. Kouri dèyè m wi menm. Kòman lapolis ap kouri dèyè w? Oh, wè m bay kach nen menm, paske m bay kach nen lapolis kouri dèyè m. Non men Sègo, jeneralman ou toujou konnen nan baz la, men nèg sa yo toujou wrong, Papi Lay di Fidel Castro pa janm itilize katon, mwen m ap se pa kite bay sa, fò m pwoteje tèt mwen frè. Non, men mwen m pa konnen papa, mwen m pa janm pran lari, m pran lari kon poul la pou m rive anba lapolis kouri dèyè m menm. De tout fason, ou pa gen anyen nan men w la, de tout fason, chache yon bagay ou mare bouch ou. M pa gen anyen, se fòk ou pote m bagay nan men. Pwoteje w menn, se yon ti chita n ap fè la, se yon ti chita n fè la, e nèg sa fè la, ou pa pi la menn. Se pa yon danje menn. Sa k gen menn, pa gen kote pou chita. Ou se menn, ou konnen move lavi. Bagay dyòl mare a pa bon ditou non papa. Tout moun dyòl mare. W ap gade moun nan li te mèt nan chanm, nan sal televizyon pou kont li, bouch li mare menm. Non men ou ankouraje moun ki nan antouraj ou, fò w pran prekosyon, toujou mete kachè nan bouch ou yon fason non. Lontan, lontan, lontan mwen men, se milèt wi m te konn wè yo met baz la. Oh, eskize m, m pa abitye a bagay sa. Ou wè, lontan bò lakay la te gon dam ki te gon milèt. Lè l te konn pral nan mache avèk li, li konn met yon ti bokit nan bouch li. Sa vle di milèt la, si l kouri nan men l, l al nan jaden moun, li p ap ka manje. Konprann? Mwen menm, m panse e bèt yo te konn met, Non, mwen menm, de tout fason, m p ap pran, m p ap bay. M p ap pran, m p ap bay yon fason ki ka pèmèt nou tout pwoteje vi tèt nou. M pa kwè nan bagay sa mwen. Kòm m avèk nou, m wè nou sansibilize, nou mete l. Lapolis tou, lapolis ap arete. Wi, e plis pou lapolis, mwen menm, e plis pou lapolis m mete l. M pa renmen l mwen menm. Fidel Castro li menm, li pa nan bagay sa. Lè m mande Fidel Castro poukisa l pa mete, li di e bèf ki konn mare. Misye menm toujou egzajere. E bèf ki met baboukèt zanmi, m di w sa deja. Bon m di nou bon. Fidel, finalman, yon moun ki dwa dwe w, li pase sou ou la, avèk bagay kache sa ou pa wè l wi. Se vre? Wi, moun nan ki dwa dwe w li pase sou ou pa wè l. Sa rive m. M gen yon patnè mwen ki dwe l wi. Lè m gade m wè misye chita yon kote, m pase sou misye m pa wè l, misye ni misye pa wè m tou. Pandansetan misye plede mache lakay mwen dèyè kòb la pou m moutre w. Men de tout fason, sèl konsèy m kapab ba nou mesye se respekte prensip dijyèn yo, yon fason pou n kapab pwoteje tèt nou, pwoteje fanmi nou e pwoteje anviwònman nou. Kòb pa pi ayisyen tande. Non, m pap dakò l konsa. M pap dakò l konsa. Sa w panse ti bèlòm? Ah monchè, lè w gen yon fanmi men, se w pwoteje fanmi w, w pwoteje tèt ou, w pwoteje tout anviwònman an tou paske si ou atrape maladi an, ou pa pwoteje, e lòt ki nan lantouraj ou yo, w ap ba yo tou. E kowona sa frajil anpil. Ah Mwen menm m pap mete l, m pap bay, m pap pran. De tout fason, Papi Light fò mete l. Si pou toujou nan baz la, Ah, ke m kite baz la monchè. Ke m pa ka fè tout vi m ap mete yon baboukèt nan bouch mwen monchè, e bèf mwen ye. Non, men vo mye ke kite l wi, paske si w pran l la, w ap vin nan baz la, w ap ba nou lanmen, w ap pale ansanm avèk nou, w ap ba nou. Ou menm jodi a ou sansibilize w mete l nan bouch ou, men lapolis sot makak w a ba baton la, kounye a w ap pa. A pa nou di m sa mwen mete l, paske m pa t konnen. Non monchè, kounye a w met bagay la, kounye a w met bagay la, ou gentan ap fè lekòl avè l. Wi, paske m pa t konnen. Non men de tout fason l tande w, men ou menm ou pa janm tande men. Misye menm pa vle met bagay la menn, e kwè jènjan l ap pran la nan baz la menn, mwen, misye fòk Papilay deyò nan baz la, se kòsa w panse? Non, l enpòtan wi menn, l enpòtan. Paske maladi a frajil anpil frè. Depase frajil papa. Maladi a frajil anpil wi menn. Imajine w menn, pou lemond chwazi fèmen konsa, ou panse se yon jwèt li ye? Lemond ki fèmen, e pa yon peyi non, e pa yon grenn peyi non, lemond ki fèmen. De tout fason mwen renmen sou Papilay m fò plis fò pou l nan baz la avèk kas mwen fò mete kas mwen. Finalman sa m ka di bon, konsèy la li kapab bon pou mwen, on la men di lanm. Fò w pa ka tenas. Fè l kanmenm. Ok, bravo pou Castro. E Papilay menm menm menm, sa pa menm, sa misye la menm. Ou vle mouri menm. Ou pa wè jou konbyen moun, m pap mete e m pap janm mete. Milye de moun k ap mouri an Itali. Ah m pa konnen, mwen m pap mete. Yon koze mesye. Alo gen tou ki la, m pap mete l mwen menm. Nenpòt fason n fè l la. Mesye, gad ti mesye sa yo, m ap fè yo kite. Fò m prepare yon bagay pou yo wi. Yo toujou gon modèl, w ap pase la, plede nou rele w. Epi gade, yo san kach nen. Mwen menm, mwen menm. Mwen sa byen pase mesye, sa fè konsa. Tèlman renmen bay like, tèlman renmen bay like. Al ba yon like frè, al ba yon like. Ou pa frè. Ou pa bon. Pa bliye like. Ou pa li konsa, pa bon non. Bonjou. Ou toujou ap pase bò isi a. Se ki kote ou rete? Ou toujou wè m ap pase bò isi a? Wi. Ki kote m rete? Kesyon sa, poukisa w poze m kesyon sa a? M pa toujou poze kesyon paske se imen parèy mwen m ka toujou poze kesyon an. M pa wè sa gen pwoblèm ladan l. Ou pa t bezwen non m tou? Sa se lojik ou ban m non pa kont m ap pale avè w. E laj mwen? Nenpòt sa w fè m ap dakò pa kont se ou menm kanmenm. M pa konnen avè w m ap pale. Ok, pou ki objektif ou la menm? M pa la pou okenn objektif non, men ou konnen kòman bagay la ye, se yon baz li ye, m pa janm pa la, e chak jou m la. Sof w ap pase m. Sa w ap fè la? M chita. Bon, poukisa w rele m la menm? M rele w pou m pale avè w, m mande w kòman w ye, lavi tou sa. Ah bon? Ya. M rele Laura. Laura. Ou pa ta vle konn pa m nan tou ou menm? Kòman w rele? Papi Light. Oh, anchante Papi Light. Ya. M pa konnen non menm. M ap fè lawout la avè w, m pa konnen. Pa lapenn. Se vre? Paske ou te chita, m pa wè pou m deranje w. Ah, m pa gen pwoblèm non, m pa konn sa w vle chita menm kote avè m. M p ap chita, paske m p ap chita. M ap pase kanmenm. Non. Ou mèt di m sa w vle a la, m ap tande w. Non. M konnen m pa depann tèt mwen, se yon staff k ap travay. Donk m panse si m ap pran yon desizyon, m panse ou ka pran l avè m, m pa gen pwoblèm non. Kèlkeswa w ap fè, avanse vin jwenn nou, pa kont n ap fè ti pale avè w ya. Non. M pa prale, di m sa w ap di an, sa k esansyèl la, ou di m li la. Sa m ap di w, m ap di w non, m pa panse m ka pran l pou kont mwen paske m se yon staff k ap travay. Se sa m di w. Non, negatif, m pa prale. Di m sa w ap di m nan, epi mwen menm m ap tande w. Kanmenm, m pa gen chwa, so, m pa gen pou m di w anyen, m panse m ap pou reflechi avèk sa m di w lan, m pa konnen. A kisa w fè m reflechi la? Avèk sa m di w lan. Sa w di m lan? Bon, m di w. Sa te ka fèt kounya, pa gen pwoblèm non, pou pa ankò pa gen pwoblèm pou sa. Bon, mèsi. Yon bagay ki trè senp li ye, dayè, bon. Mèsi kanmenm. E m pa kenbe w sou wout, nou pral fè ti chita. M p ap chita, sa w di m sa w di m nan la. Non, m gentan fini, tout sa m ap di w an m gentan fini. Ke m ap di w non, deja ou aksepte, m panse nou ka fè yon ti jan pou pale. Ou bezwen konnen kiyès ki bezwen w, pa pi. Ebyen, n a chita non. Bon, mèsi pa pou pran sa m di w lan chaj. Papi Light sa bon. Ah, ou like tèt anba. Se bon jèn jan vre. Ah, ou like tèt anba. Men pou ede papi lò. Si yo refize l, m ap wè kote l ap vin chita. Li pa gen okenn pwotèj, li pa gen mouchwa, li pa gen gan, li pa gen kachnen. M la pou m wè papa. Mwen se sa w pral di m, pa kont chak renmen gen yon prèv, pa kont toujou renmen m, pa gen pwoblèm. Chak renmen gen yon prèv. Ya, chak renmen gen yon prèv. Epi pwouve tèt ou, dayè se yon bagay ki trè senp, pwouve tèt ou, ou ka pwouve tèt ou. Atchim! Oh! Sa k pase mesye la? Sa k pase la? Monchè, m te di m ap fè yo kite, m fè yo kite vre. Ti mesye sa yo twò pa bon. On epòk kowona konsa, pou di m w ap chita deyò nan lari, pa menm gen kachnen nan men w menm. Oh, m ta pral, nan kowona sa m ta pral renmen avèk on moun? Gad on tenten mesye.